Salut, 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 kòman nou ye? Give Entrepreneur la antre lakay ou, m salye w trè fò. M apèn leve la, m di ban m eseye pataje ide sa ansanm avèk ou, yon bòn ide kote ke ou kapab fè kòb byen rapid sou Facebook epi les différents types de marketing. M pral pataje ansanm avèk ou. E gen de bagay lè l pase nan tèt ou, ou pa al benyen ni ou pa al fè lòt bagay, se jis fè l. Dakò? E m di ban m pataje sa ansanm avèk ou, l ap vrèman enpòtan, l ap vrèman ede w. Mwen lakay mwen la, solèy la vrèman raje, ou ka gade sa, epi m di, ban m poukwa pa, m pa pataje sa ansanm avèk ou menm ti jèn, paske mwen menm tou m fè kòb ladan l, ok, mwen menm tou m fè kòb ladan l, epi m ka pataje l ansanm avèk ou, si w ap viv Brezil, si w ap viv Chili, m pa konnen kòman sistèm Chili an ye, m pa konnen kòman sistèm Lafrans lan ye, men espesyalman e Brezil mwen ye, m konnen m kapab ba ou l konsa. Sou Facebook, gon pati ki rele Marketplace. Nan Marketplace la, w ap jwenn plizyè diferan tip de bagay ladan. Gen sa k rele Desapega, w ap jwenn gen sa k rele, chak vil yo, gen Desapega pou vil yo. Gen sa k rele Compra e Vendas, achte e revann, gen, se son de paj ke yo kreye. Gen sa k rele Bom Negócio, gen plizyè, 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 plizyè ou kapab jwenn. Gen Olicha tou. Olicha, ou kapab al sou li tou. Kisa m ap konseye w? Pa egzanp, ou gon kòb nan men w, ou vle antre nan biznis, ou poko bay. Ou ta sèlman lwe yon kote, yon kote ou rete ak yon bèl, yon lokal oubyen petèt salon an. Depi salon an gen gwosè. Youn nan bagay m ap di w, pafwa fòk ou admèt viv yon fason pou kapab grandi. Se pa nèk rete ou bezwen ou viv alèz, ou bezwen viv nan siksè. Non. Eseye kesyone, si w jwenn yon chans pou kesyone don travay ou a, oubyen moun ou wè ki gen gwo empleza yo. M te di nou sa nan yon videyo deja, gen 3 tip de fason yon moun reyisi nan vi a. Se swa moun sa li ne nan yon fanmi ki tou prepare pou li, oubyen moun sa gen yon chans, yon zanmi, bagay nan inivèsite l te ye kèlkonk, yon chans, yon kout chans. Mwen m pa kwè nan kout chans lan. Sa m pa kwè ladan l. Gen yon dezyèm, gen yon twazyèm, se li m renmen, se li, se nan liy sa m ye. Se swa ou detèmine de tout fason, a tou pri. Ou lite, ou soufri pou rive. E se si pou ou rive, tout sa k koute chè, li gen yon pri a peye. M di nou sa deja. Brèf, ou kapab, menm jan, ou gen dwa, si w gen posiblite ou achte yon ti machin tou, ou achte l, bout espas dèyè a, ou sèvi avè l pou sa tou. Pa egzanp, ou moute sou Facebook, ou toujou moute, toujou moute, pa pou al chat, pou al bagay. Men w toujou moute pou al swiv sou paj sa yo m di w la, bat pou enskri ladan yo. E pi, anons yo. Pa egzanp, yon moun, pa egzanp, yon moun, sa se premye fason m ap ba w la. Lè w sou Facebook, pa egzanp, yon moun mete yon, pa egzanp, moun nan ta mete yon mikwo Honda pou vann. Ou konn pri mikwo Honda, ou konn pri dezyèm men an kòman l ye, ou byen konnen yo. Oubyen ou wè yon chèz, ou wè yon bagay bebe, ou wè yon chèz, ou wè yon bagay ki gen yon valè. Ou gade l epi ou mande moun nan pou vin wè l. Ou ale ou wè l, ou wè l gen valè. Pa egzanp, moun nan mete l 200 riyal. Ou ale ou pale avèk moun nan, ou di, bon, m achte, se pa pou m sèvi. Se pou m revann. Si w ka ban m l pou 100 riyal oubyen 120 riyal. Men ou wè l, ou wè l vo 200 riyal oubyen 250 riyal. Ou achte bagay sa, epi ou mete l lakay ou, ou reposte l. Ou reposte l sou paj la, ou reposte l oubyen ou bay li. Sa rele brecho. Sa yo rele brecho yo, pou moun ki Brezil. Bagay ki vann bagay dezyèm men yo. Ou menm ou pa fon brecho ki kote ou gon lokal pou enstale pou mete pil bagay. Men ou jis gon bagay ou fè l, ou fè l an liy. Ou fè l an liy, ou ofri l avèk moun ou konnen ki nan nesesite. Yon moun ou konnen k ap chanje kay, yon moun ou konnen ki pral lwe kay, ou kapab vann li grenn bagay sa yo pa grenn. Pa egzanp, ou wè yon machin a lave. Ok, ou eseye machin nan ou wè l bon. Moun nan, gen moun se kay, gen moun se chak konbyen tan yo chanje bagay nan kay. Moun nan konn ap chanje bagay nan kay, l ap revann sa l te genyen an pou l kapab mete lòt. Kounye a ou menm kisa w fè, w achte l. W achte l, ou revann, li gen yon valè. Pa egzanp, gon makina la, yon dam te ofri pou 300 reyal. Makina lave. Lè m gade l, m wè l vo 300 reyal la. Men m p ap ba l 300 reyal. Ba l 150. Pou si m jwenn vann li e 200 reyal yo ban m, m fè 50 reyal. Sa, ou ka itilize mwayen sa pou fè kòb tou. Sa se yon premye mwayen ou ka itilize sou Facebook la pou fè kòb. Dakò? Dezyèm bagay ou ka fè, itilize pou fè kòb, nan moun ki gen bagay pou vann yo. Pa egzanp, yon moun ou konnen l gen machin, li gen moto. Ok, ou wè brezilyen an gon machin li make la vend, ou wè l gon moto l make la vend, ou wè l kòmsi ou wè l, ou di l, ou pale avè l, ou di l èske m ka fè foto bagay sa pou, èske m ka vann li pou ou? Si m vann li pou ou konbyen m ap genyen? Pa egzanp, li mete machin nan 6000 reais. Ou poste l sou Marketplace, ou poste l sou Facebook la, ou mete l 6500 reais. Dakò? Pa egzanp, gon nèg ki te ban m vann yon machin la, li te mete l pou m te vann pou li. Paske machin nan ti jan twò chè, moun ki tcheke m yo, yo bagay ki fè l poko vann. Bon, jiska prezan n ap tante. E ou poste machin sa, ou poste l 6500. Ke yo vini fè pri. Avantaj ki genyen nan mèt machin nan, defwa li te gentan di w l ap vann machin pou 5000 reyal. Ou te vann li pou 8000 reyal, li pa gen pwoblèm avè w. Sa yo, yo pa gen pwoblèm sa avè w. Ok? Ou vini ou poste machin nan, ou ka fè 500 reyal, epi plis sa l ap ba w la. Dakò? Sa son dezyèm bagay ou ka fè. Ou ka fè kòb sou Facebook la. Dakò? Ou ka achte bagay sou Facebook la pou revann. Ok? Ou kapab tou gen moun nan ki gen bagay la pou vann, ou poste l. Dezyèmman, yon moun ki gon kay pou lwe nan zòn nan, li di w m ap lwe kay sa wi. Fè foto kay la, poste l sou Facebook. Di l m ap lwe l pou ou men konbyen m ap genyen. Mwen m ap itilize enèji m, itilize tan m, itilize kapasite m. Mwen fè foto l, m antre anndan kay la, m fè foto l, fè foto chanm yo, m poste l sou Facebook. Epi, baton chokola. Yon moun gon kay pou vann, ou pran foto a, ou poste l, ou fè kòb. Itilize brain ou, itilize mind ou, itilize kapasite w, konesans ke ou genyen an, sajès ke Bondye ba ou a. Itilize l pou fè kòb jèn. Itilize l. Yon moun gen yon tè pou vann la. Depi w konn mèt li. Si l di w non, ok. Right. Don't prob. Si l di w non, pa gen pwoblèm. Ok? Si l di w non, pa gen pwoblèm. Men, itilize, se pale avè l. Kominike, fè sa non. Fè sa, fè sa. W ap kapab fè kòb sou Facebook la trè, trè, trè byen. San ke ou pa depanse. Sof ke, pa egzanp, wifi. M t ap di yon moun sa yon lè. Si w achte yon telefòn pou 2000 reyal, avan 6 mwa, l pa ka ba w 2000 reyal. Ou mèt jete l nan licho. Voye l nan lari foum. Voye l jete. Ak teknoloji sa k gen la, ak entènèt sa w gen la Brezil la, si w achte yon telefòn 1500, 2000 reyal, apre sa se ou 4000 reyal, se ou k pral redi pou w peye l la. Ou mèt jete telefòn sa. Ou avèk yon wifi w ap peye lakay ou pou wifi a pa ka peye tèt li. M te moutre nou kòman pou n fè wifi a peye tèt li deja. Fè wifi a peye tèt li avèk entènèt la. Avèk entènèt sa la, fè wifi a peye tèt li. E sa m ap di w la la, se yon sòm de... E kòman nèg yo... Se yon sòm de shipping li ye tou wi. Bagay nèg yo fè sou... Yo vann, yo pran pwodui a, yo poste l, epi yo tou vann li, kòb la vini bay. Sa se yon lòt nivo. Men mwen menm m ap pale yon bagay ki plis likid, ki plis san w pa depanse anyen. Sèlman itilize may ou. Gon bon telefòn pou fè foto oubyen si w gon kamera ou fè foto, ou fè foto bagay yo poste yo, ou vann yo. Ou wè bisiklèt la la, ou konnen nan zòn nan moun yo itilize bisiklèt byen, ou achte l yon pri pou poste l ou vann li. Ou ka fè 50 riyal, ou fè 100 riyal, baton chokola. Sa son mwayen ou kapab. Lòt fason m ap di w, si w gen biznis, si w gen biznis, ou kòmanse gon biznis, meyè maketing pou yon biznis. Meyè maketing, tout maketè konn sa. Meyè maketing pou yon biznis avanse, se moun k ap achte ladan l lan pou fè popilarite pou ou. Ban m repete l pou ou. Meyè fason pou biznis ou an eklate, pou biznis ou an pran chemen l, se kliyan yo ki pou fè maketing lan pou ou. Se kliyan yo ki pou fè biznis lan avanse pou ou. Pa egzanp, gen de chèl gaz la, pa egzanp, gaz la 50.